timoun pa konn gen wont. Premye timoun w ap pa gen wont konsa wi. Lè w fè byen pou yon timoun, li p ap janm bliye non, se konsa. Non timoun nan zòn nan ou pwisan. Ou te met dan nan bouch ou. Gade tout video sa. Di nou ki leson ou tire nan video sa. Abòne avèk paj la pou pa rate tout video nou gen poun poste yo. Wap jwenn menm video sa sou YouTube sou chanèl sa. Nap kontan si ou ta ede nou grandi kominote YouTube la tou. E lè ou fin gade video sa, pataje video sa si ou santi tout bon vre li merite pataje. Demwazèl sa fè pitit moun yo yon bagay pèsòn moun pa tap dakò yo fè pitit yo yon bagay konsa. Ti pitit sa nap gade a la, se pitit yon dam sou katye a. Kèlkeswa bagay demwazèl sa bezwen, se pitit moun yo li pran pou l voye pou l al achte bagay la pou li. Nou pral wè kòman demwazèl la pral resevwa ti pitit la nan kizin nan paske demwazèl la t ap bouyi yon diri. Bonjou matant Kala. Oh. Ou Lili Dada, ou siye moun nan potan tifi sa? Oh matant, m pa konprann sa w di la. Ah bon w pa konprann ankò non. Sa vle di se chak lè map fè manje menm. Kòm ay met manje atè w parèt. Manman m pat bouyi maten an non. Sa ay fich manman w pat bouyi maten an. Non timoun nan zòn nan ou pi saf wi mwen te met dan nan bouch ou. Ebyen se timoun mwen ye wi poukisa w oblije pale avè m konsa. Timoun ou ye? Sa vle di ou pa konn timoun pa konn gen wont. Premye timoun wap pa gen wont konsa wi. Pou sam di w pou pa met pye w la. Ou toujou ap vin veye la monchè wi. Banm diw, lè w te nan laj mwen, ou ka wè w te pi mal pase. Tout timoun se moun, m pa merite tretman sa yo. Ou bezwen dlo a se mwen ou voye. Ou bezwen achte bèy la nan mache a se mwen ou voye. Konnya la, w ap bouyi yon ti diri, w ap imilye m. Lè w fè byen pou yon timoun, li p ap janm bliye non, se konsa tou lè w fè mal la, li p ap janm bliye. Granmèsi chase kout baton. Aprè tout sèvis ti pitit la konn ap rann demwazèl la, gade kòman demwazèl la sòti pou l imilye ti pitit la paske l parèt nan moman ke l pral separe diri a. Men, demwazèl la vin wont anpil wi, aprè ti pitit sa vin fè moral demwazèl la. An nou swiv. Byen ok, mèsi sèm pou konpliman yo, ou te gen kout tout konpliman sa anba pye w. Dada, humm ou gen rezon wi. Lè wap minimize timoun humm gen timoun ki reflechi tou. Ou gen tout rezon, m mande w eskiz pitan, m pral retire manje pou ou. Anben pa gen pwoblèm. Men pitan m. An, se sa w t ap ban m nan ki fè w t ap imilye m konsa? Ou mèt manje. Se dènye fwa w ap imilye m lakay ou pou manje. Mechan. Lè w bezwen m pa rele m non. Humm! M sezi. Dada k te gen tout koze sa anba pye l. Antouka, mèsi Dada.